m ap anonse yon giveaway sou channel mwen an, kote k ap jou fèt mwen ki ap tonbe 3 oktòb, si Dye ve, si Granmèt la prete m lavi, mwen gen pou m bay 10 moun minit sou chanèl la. Timoun abòne, pataje epi gade videyo ki pase yo, paske pou m bay minit lan se kesyon mwen pral poze e m espere ke ou menm ou gen chans pou genyen, men se moun Ayiti, moun Sendomeng k ap ka patisipe paske se moun sa yo m ap ka bay minit jou fèt mwen. M gen pou m bay 10 moun minit. M ap fè yon live jou sa, m ap tou di nou sa, jou k ap 3 oktòb m ap fè yon live. Peze ti bouton notifikasyon nou, peze l pou lè m live pou n ka konnen, pou lè m lage yon videyo pou n ka konnen. Bonjour, bonswa tout moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt videyo pou nou. Avan m antre pi fon nan videyo a, banm pran ti tan pou m di mèsi a chak grenn nan nou ki te pran tan pou n te abòne m pandan jou sa, e ak ou menm ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Pataje, kite yon like, kite yon kòmantè, epi abòne. Toujou sonje, chak fwa n ap abòne, pou n peze ti bouton klòch nou pou n pa rate anyen. Kòm dabitid, m ap kite nou avèk intro m nan, m ap tounen talè. Mwen tounen pou videyo a. Videyo jodi an, se kote mwen bagay lan e pou m fè swit de videyo m nan, ban m di nou byen. Nou wè moun k ap mache joure anba chanèl yo, konn sa yo ye? Yo pa fanatik. Yo se moun k ap chèche viziblite. Yo se moun ki bezwen fè moun wè yo. Ann pran le ka de yon moun ki te joure m yè, lè m al gade depi kilè chanèl li aktif, mwen wè chanèl li aktif nan 3 me 2020. Sa se yon moun yon dyaspora fèk fè zèv, l achte yon ti tèt telefòn fè l kado, epi kounye a la, sa w tande a li awoyo li mande anraje pou l fè moun wè ke l gen telefòn epi li genyen, li ka monte sou YouTube jan l vle, lè l vle kounya. Se sa k ap, se sa k rive. Dakò? Donk nou p ap mize sou moun sa yo. Ann antre nan ti tèt videyo a. E gon seri de fanatik ki pa ase raz, ki konprann sa k ap fèt la. Sonje m te di nou s on feyton. Haa! Nou pa t vle kwè m te di nou s on feyton. Gen nan nou k ap joure, gen nan nou k konprann. M admèt ak sa gen anpil nan nou ki konprann, 90 pousan moun ki gad videyo m yo konprann ke se t on feyton, se pa manti m ap fè. M pral ba nou kèk reyaksyon kote anpil ladan yo, men kisa yo te di. M ap mete yo pou nou la, e dotranplis m ap li yo pou nou. Montre kounye a gen anpil nan nou ki wè ke se yon feyton k ap jwe. Avan m pale de sa, men kòman, men kisa Katie fè nou lè nou kòmante mal anba ti tèt chanèl, ti bagay li Instagram li an. Li di m pral just flanke w yon blòk. Ok, m pral just flanke w, ah mwen menm m p ap bloke w. M pa gen pou m bloke w cheri. M pa gen pou m bloke w. Ok? Men kote m t ap pase sou Facebook, m te wè anpil je fanatik ki te klè, nou menm ki la k poko je nou pa vle klè toujou a, ban m montre nou kisa pwòp fanatik di lè n ap di konsa o wi, moun nan ap pale de sa l pa konnen. E pa paske m ap pale de sa m pa konnen, m ap pale de sa je m ban mwen. Ok? Epi avan n ap pede pale, nou genlè panse tout moun, mwen menm s on fanatik tèt wouj, yon fanatik wouj, Carlson wi di m ye. Ok? M s on fanatik tou. E sa fè m gen dwa pou m pale, m gen dwa di sa m panse. Men kisa yon fanatik te di lè m t ap pase sou Facebook. Gen yon moun ki te di konsa, m ap mete l la pou nou epi m ap li l pou nou. Se pa tout jwèt moun fè. Sèlman, sa ke m konnen, tout sa w di ak bouch ou sou tèt ou, l ap fèt. Make sa. Depi se bòz, mwen tou dezabòne yon fwa. E di moun sa kòmanse sou men nou. Gon lòt moun ki di, nou sonje yè m te di nou tit feyton rele divòse. Gon moun ki di tit feyton an rele Katie. Epi n ap jwenn li bout pa bout. Nimewo a sòti, moun nan di nimewo 2 a sòti, n ap tann 3 a. Anmwey! Sa k ta di kounye a, feyton yo ta monte? Men, yo gen sou yo. A yon moun ki di sa. Gon lòt moun ki di konsa ke, kounye a Wididy l ap lage l tankou yon epizòd. Sa fòkè baz. Mwen se gason ou ye. M pa konn fè kòmantè anba videyo moun non, men baz mwen mwen fè sa, ou pa dwe fanatik pawòl sa zanmi, ou pa ak madanm ou ankò se fini, moun pa bezwen konn si si se ou, si se pa Katie. Sa m tap di, se yo menm ki bay moun bò pou moun pale nan bagay sa. Kòman m tap fè pale si yo pat mete yo pat mete men e pa Widy non an reyalite se Katie paske Katie ki te vin poste tout afè l. Gon lòt moun ki di konsa, wi e sa m rayi a wi, yo la yap plenyen bay moun tankou moun ap chèche views. Yo vin parèt pa gen valè pa gen valè ankò nan grimas sa. Je fanatik yo kòmanse klè menm jan avèk mwen menm tou paske mwen menm sa m son fanatik tèt wouj. Gon lòt moun ki te di konsa cheri ou pa wè se tankou fim yap monte ok kòkòt m byen kontan wè sa se lajan yo bezwen fè wi tout se bòz na di m te di sa. Se yo wè ki ka ba yo plis kòb paske yo wè nou renmen zen e li yo fè ki fè tout moun pa okipe yo yap vin raz bout pa bout yap lagel men humm Gon lòt moun ki di Katie pa fè gwosè bòz sa men yo sipoze fini ak bagay sa. Gon lòt moun ki di apa epizòd 2 a te lage m te di nou son feyton m te panse se manti apa epizòd 2 a te lage m pat wè sa gon lòt moun ki di kouzen fòk ou branche wi malgre epizòd yo sanble pa gen sans gon lòt moun ki di ankò an ou gade epizòd yo tou cheri mwen m paka tann 3 a sa m pi renmen an chak chak sa Katie Chak sa Widy lage Katie pranl depi anlè ala fanm entèlijant epa manti si w byen gade vre depi Widy lage yon bagay wach li pranl lage sou pal la pa pa Widy an fè 100 ka pal la fè 80 ka sak genyen kòb la fèt tankou Zoe konn di kòb la fèt epi ankò poum montre nou Nou menm ki pa t admèt ke son se kòb kap fèt la nou pa vlem di sa e Katie lage yon video epi apresa l monte sou Instagram oh l di oh YouTube studio m dim konsa ke video a fè 55 k sa vle di gen 55 mil moun ki gade video a. Epi mwen still toujou, mwen avèk 20 k abòne, kòmsi la, poutèt makomè nou kite avèk avèk mon konpè nou, nou gentan pa renmen m ankò? Sa ye la? Sa kap fèt la menm? Kòman l rele? Pwomosyon? Sa vle di la wè se chanèl la l bezwen grandi, fòk nou nou menm fanatik tèt poul yo fòk nou admèt sa ok fòk nou admèt sa. M espere kounya la nap tann epizòd 3 a timoun. Men lè epizòd 3 lage m pa konnen èske map pale de li oubyen èske m pap pale de li men sèlman map tann li. Si w te rive jis la nan videyo a map diw mèsi paske w te banm sak te pi enpòtan nan viw ki se tan w. Si w te renmen li fèm kado yon pous konsa patajel ba yon zanmi patajel bay yon fanmi Lè sa Team Naomi an ap grandi e nap jwenn pi bèl videyo. Ciao mes amours.